Prensipal enfòmasyon n ap pral gen pou n devlope maten an, Konsèy Sekirite Nasyonzini yo ta dwe òganize jodi lendi an yon dezyèm rankont ak pòt fèmen sou sitiyasyon Ayiti an. Se Etazini ak peyi Ekwatè ki konvoke reyinyon sa a nan objektif pou konstate avansman ki fèt nan zafè mizanplas konsèy prezidansyèl lan. Caricom k ap mennen negosyasyon yo ak diferan aktè ayisyen yo ta dwe li menm tou patisipe nan rankont sa a. Caricom deside kite 2 plas vid nan konpozisyon konsèy prezidansyèl la aprè akò 21 desanm nan pa rive transfere non reprezantan yo ak Pitit Desalin ki li menm refize patisipe nan mizanplas konsèy sa ki ta dwe vin jere peyi a nan jou k ap vini yo. Konsèy la ap gen 5 manm ak 2 obsèvatè, daprè yon sous ki presize lis pèsonalite ki konpoze konsèy prezidansyèl la ap pibliye pa twò lontan. Ansyèn anbasadris amerikèn lan nan peyi Dayiti, n ap pale la de Pamela Ann White, li di li panse Guy Philippe ak Jimmy Cherizier alyas Barbecue ta dwe fè pati solisyon nan kriz politik peyi a ap fè fas aktyèlman. Diplomat la di si lidè gang yo sou tab diskisyon yo, sa ka petèt ede nan rezoud pwoblèm nan. Pamela White fè deklarasyon sa yo sou Live Now from Fox, yon medya ki afilye ak Kowoperasyon Amerikèn Fox, samdi 16 mas pase a. Luckson Sainvil li menm, ki se korespondan pèmanan nou nan peyi Etazini, ap genyen pou retounen entèvyou sou entèvyou sa li te swiv e l ap pwobableman prezante n yon kontrandi. Bandi